Bonswa tout moun, sa pral depann a kilè w ap gade videyo sa oubyen bonjou, m pa konnen. E non pa m se Anie Alerte, chantèz Benzile a. Jodi a m ap fè ti videyo sa paske m panse ke li enpòtan ke mwen fè l pou m fè ti pale ak nou. Nan jou samdi ki te 13 septanm 2025 lan, m te gen chans louvri yon boutik ki rele Zile Boutik. Lè m t ap ouvri boutik la, se te tout yon rèv, yon foli. Se paske, jan m toujou di l, depi m leve m te jwenn granpapa m ap plante tè e grann mwen se te gwo machann, gwo madan Sara. M te toujou wè tout pwofi ke granpapa m fè, tout edikasyon pitit li, tout edikasyon moun nan zòn yo ke l te konn ap ede, se atravè de sa l te konn plante e grann mwen te konn al vann nan mache pou l antre avèk kichòy lakay pou l bay pitit li manje, non sèlman pen kotidyen men tou kòb pou l mete pitit li lekòl. E mwen te toujou vle nan lide sa a pou m rantre nan koze kijan m ka ede, kijan m ka kontinye avèk travay granmoun sa paske se te yon moun ke m te renmen anpil. Lè m ap ouvè Zile Boutik, m te panse ke se yon bagay ki pral mache, men ti pa ti pa, pa vit konsa. Nou rantre nan Zile Boutik nan mwens ke 48 è tan, nou fè tout pwodui ki anndan Zile Boutik sold out. Se pa ke m pa gen pwodui ankò non, nou chaje pwodui. Paske jan m te di a, nou genyen pwodui pou nou vann an gwo e an detay. Se di ke nou gen anpil peyizan, nou gen anpil machann ki travay de konsè avèk nou, ki ba nou pwodui pou nou pote yo isit epi vann yo isit pou yo. Kounya, nou pral oblije pran ti tan. Staff Zile Boutik la mande m on semèn pou yo remete bagay nan tout store la ankò. Pou tout moun ki deja rele, ki vle rantre nan Ti Machann Zile, mwen konnen anpil nan nou rele. Ti Machann Zile a, se yon ti komès ke nou kòmanse de 1000 dola jiska nenpòt konbyen dola lajan e pwodiksyon nasyonal ke w bezwen. Lè w antre nan Ti Machann Zile, non sèlman nou ba w pwodui yo, men mwen menm mwen itilize paj mwen pou m ede w fè marketing, paske depi se kote k gen Ayisyen, ou pa ka pa vann pwodui Zile a, paske menm ke nou kite lakay, nou pa janm bliye gou lakay. Jan m t ap di a, a tout moun ki deja rele, ki fè pati de fanmi Zile oubyen Ti Machann Zile, pran ti pasyans. N ap rekòmanse, n ap restoke, n ap reranje store la pou nou rekòmanse lòt semèn. Semèn sa a, se di ke semèn 16 lan, m prale Ayiti du 16 au 27, mwen mande nou pasyans. Si w deja fè pati de Ti Machann Zile, byenvini. Men sitou, w ap chèche nimewo telefòn pou rele, pou kapab fè pati de Ti Machann Zile, nimewo telefòn nan se 917 312 04 01. 917 312 04 01. Lè w rele, n ap eksplike w tout package ke nou gen e kijan w ka antre nan fanmi Zile. Jan m ta di a, mwen renmen nou anpil. Mèsi paske nou pa janm lage m. Epi n ap fè wout la ansanm. An nou banm pasyans, mwen di sa deja. Du 16 au 27, moun ki fè kòmand ki poko resevwa kòmand yo, banm yon ti tan pou nou resto.